lajwa, lavi. My God. Se li ki fòs mwen tou lè jou, mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tris, se li m chèche. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Lè m santi m tris, li fè mwen ge, li renmen. Bondye beni nou, mwen salye chak fanmi, chak zanmi k ap koute nou nan moman sa, nan non Jezi ki gen tout pouvwa, li menm ki se tout bagay pou nou. Nou vini maten an pou nou di l mèsi nan 3 vèsè ki se Sòm 136, vèsè 1 a 3. Di Bondye mèsi paske li gen bon kè. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Di Bondye ki gen pouvwa pase tout lòt dye yo mèsi. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Di chèf ki pi gwo chèf pase tout chèf yo mèsi. Non, li p ap janm sispann renmen nou. Amèn. Nou menm, nou kapab kite wout li mete nou an. Nou menm, nou gen dwa fè tout sa ki nan volonte nou paske l kite nou lib e libè. Men li menm, li se Bondye fidèl. L ap rete fidèl ansanm avèk nou nan kèlkeswa sikonstans lavi nou te kapab ye, li p ap lage nou. Li di nou l ap avè nou jiska lafen. Menm nan tonbo li p ap lage nou. Ebyen maten an nou vin di l mèsi pou yon semèn li fè nou pase an byen. E pandan jodi a vandredi, nou konnen n ap rantre nan wikenn. Nou vini pou nou remèsye chak zanmi ki t ap koute nou ann Ayiti kòm aletranje, kèlkeswa kote w kapab ye, nou salye w nan moman sa menm. Bondye ansanm avèk ou, li beni w, li p ap janm kite w pou kont ou, paske se li menm ki tout bagay pou ou. E nou kwè li p ap lage nou, kèlkeswa jan sa kapab ye, sitou nan peyi Dayiti, toujou kwè ou gon Bondye ou fè konfyans, li p ap lage w, li p ap janm sispann renmen w. Se sou pawòl sa maten an nou kanpe ansanm avèk ou pou nou priye. Adorab Pè Sen, Papa nou ki nan syèl la, nou vin di w mèsi, yon mèsi espesyal pou tout yon semèn ou pèmèt, Senyè Dye, nou te ansanm avèk zanmi yo, Senyè, nou t ap lapriyè. E jodi a, Senyè Dye, nou konnen nou antre nan wikenn, nou mande w, ou menm ki se Bondye fidèl la, ou menm ki se tout bagay pou nou an, Pè, nou pwoche ansanm avèk chak zanmi, nou vin remèt yo nan men w nan moman sa menm. Nou vin remèt ou, Senyè Dye, dosye yo a, paske nou konnen tout bagay ki kapab enposib pou nou menm ki lòm, men pou ou menm li posib. Tout chemen nou menm nou pa wè, men ou menm ou wè l, paske lè Moyiz te devan lanmè wouj, li pa t wè si pou l te moute, si pou l te desann ansanm avèk pèp la, men sèlman ou di l lonje baton an, li wè chemen an trase. Gwo wout trase anndan lanmè a. Mèvèy Bondye fè. E ou s on Bondye ki fè anpil gwo mèvèy. Nou kwè e w ap rete demere fidèl ansanm avèk nou. Se pou sa nou mande w padon pou fot nou yo, Pè, paske nou fè sa ki pa bon, ni nan panse nou, ni nan aksyon nou yo, Papa cheri. Nou mande w padone nou, lave nou, pwòpte nou, Senyè Dye. Mete nou nan kondisyon ou menm ou vle a chak jou pi plis, Senyè Dye. Ede nou pou nou fè volonte w, paske nou konnen se anpil, anpil efò pou nou ta fè nou menm nan lòm nou, men ou menm ki se Bondye avèk pwisans Sentespri w, ou sèlman kapab gide nou e nou kwè nou va ale nan chemen ou mete pou nou swiv la. Tanpri Papa, nou mande w padon pou chak zanmi maten an ki te fè w yon bagay ki te mal pandan semèn nan e pandan wikenn nan, Senyè Dye, nou mande w, ou va avèk yo, Senyè, ou va toujou akonpanye yo, paske ou se Bondye fidèl, ou p ap janm sispann renmen nou, Pè. Tanpri, kontinye fè nou gras, kontinye gade nou, gade timoun yo pou nou, Senyè. Kontinye pwoteje yo, Senyè Dye, jèn yo. Nou mande w kontinye fè yo gras, kontinye avèk yo, kontinye ba yo bon konprann, Senyè Dye. Adilt yo, Senyè, vyeya yo. Tanpri, Senyè Dye, sila yo ki nan volonte w, ba yo bon konprann, ede yo, Senyè Dye, a konprann pawòl ou, ede yo a chèche, Senyè Dye, mache nan chemen ou menm ou mete yo a, paske ou se Bondye fidèl, w ap rete fidèl, e pou tout tan gen tan, Senyè Dye, ou p ap janm sispann renmen nou. Tanpri, ede nou kwè nan pawòl ou, ede nou pou nou fè w plis konfyans, ede nou a grandi, Senyè, lakay ou, ede zanmi nou yo a grandi espirityèlman lakay ou, Senyè Dye, paske nou konnen ou se Bondye fidèl, ou pa janm lage pitit ou, kèlkeswa sa ki kapab pase, men ou menm ou la. E pou jiska lafen, nou kwè w ap demere fidèl ansanm avèk nou. Nou remèsye w, paske ou diy de glwa, d'adorasyon, de louwanj, de remèsiman. Nou pa konnen kòman ankò nou ta pwoche pou nou ta di w mèsi. Si nou te jwenn pi gwo pawòl ke mèsi, se sa nou ta kapab di w. Men, depi lè nou ap viv, nou egziste, se mèsi nou jwenn pou nou di w, se glwa nou jwenn pou nou di w, se adorasyon nou jwenn pou nou ofri ba ou, Senyè Dye. Adorasyon nou yo se pou ou, remèsiman nou yo, Senyè, se pou ou. Tanpri, Bondye fidèl, ede nou pou nou rete fidèl ansanm avèk ou. Kenbe men nou, pa lage nou silvouplè papa cheri, si w lage nou, nou va tonbe e nou va fini mal. Men si w kenbe nou Pè, nou kwè nou va rete lakay ou e nou va fini nan men w tankou yon kreyon. E o dènye jou, nou va rejwi ansanm avèk ou paske ou fidèl. Tout glwa pou ou Senyè. Mèsi anpil Bondye fidèl. E nou deja di chak zanmi ki t ap koute nou yon bòn joune nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Bondye beni w. Bòn joune avèk Jezi.